Bonjou, bonswa mes amours, sa kap fèt? Kalouti nan kay la. Mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi an guys, de kisa m vin pale? Mwen vin pale de fwaye. Mwen vin pale de divizyon fwaye. Kisa ki koz sa? Kote divizyon de fwaye sa soti? De nos jours, nou wè anpil fwaye kraze, anpil kòpo divòse. Anpil, anpil divòse, maryaj kraze, oubyen gentan gen pitit, kounye a la timoun nan se oubyen l ak manman an, oubyen li rete avèk papa a. So bagay yo ap dejenere de jou an jou. Kisa ki a la baz de tout jan de pwoblèm sa yo? Ebyen, se kesyon sa nou vin reponn jodi a. Fò souvan, se yon sijè ki tèlman laj, nou pap janm ka fin trete tout jodi a. Men sepandan n ap pale de pwoblèm fondamanto yo ki pèmèt ke fwaye ap kraze. Fò souvan, ou konnen ke maryaj se yon bagay ki sakre. Le mariage est sacré. Si maryaj se yon bagay ki sakre, cela veut dire ke maryaj pa fèt avèk yon klak dwèt. An klakan lè dwa sèlman ou marye. Sa m vle di pa la? Ou pa ka annik kwaze yon moun, ou rankontre yon moun jodi, epi demen, san w pa konn ki moun moun nan ye, ou deside marye avèk li. Nou fèk ansanm, aprè de twa mwa nou kouri marye, san youn pa konn lòt, san youn pa abitye ak lòt, san youn pa vrèman gentan konnen byen kiyès lòt la ye. Se nòmal fòk gen separasyon. Fòk gen separasyon paske sa k fè sa, fi an pa konn nèg la vrèman, nèg la pa konn fi an vrèman. Fò souvan gen moun ki rankontre sou rezo sosyo, Facebook, m pa konnen, lòt rezo, lòt kote ankò, san yo pa menm abitye, yo pa menm konnen, ou tande yo renmen, aprè sa ou tande yo marye. Se nòmal fòk fwaye a kraze. Gen moun ankò k ap marye pou enterè. Maryaj enterè sa p ap janm dire. Se nòmal fòk fwaye a kraze, maryaj enterè. Ou marye ak gason an paske l gen lajan, oubyen ou marye ak fi a paske l gen lajan. Sa ka rive nou gentan rive fè pitit. Men, se pa yon bagay k ap dire, pa gon vrè amou ki te vrèman chita la a non, pa vre? So, maryaj pa pitye. Se nòmal, maryaj sa ap gen soufrans. Lè w marye ak yon moun pa pitye, sa vle di ke se pa renmen w renmen moun nan vre. Se yon pitye w gen de moun nan. Pa egzanp, yon moun ki gen pwoblèm, yon moun ki ou jis wè moun nan gen pwoblèm, ou jis, moun nan tèlman pale a nan kò w avèk ou de pwoblèm ni, epi pa pitye ou vin avèk moun sa a, ou di bon m vle ede entèl, men se pa renmen w renmen l vre. Epi kounye a pa pitye ou vin avèk li, ou vin marye avèk li. Nan koup sa a, gen yon moun k ap soufri. Gen yon moun k ap soufri e dèfwa tou de moun yo ap soufri paske se pa yon vrè lanmou ki la toujou. Cela veut dire que mezanmi, mezanmi bagay yo varye. Sèl sa m konnen, fwaye ki p ap kraze a, se yon fwaye ki byen solid, ki chita sou bon baz. Yon moun fè w renmen a yon moun, moun nan ou pa t konnen l, li pa t konnen w, se de moun ki fè w rankontre. Sa pral depan. Sa pral depan paske ban m di w byen. Fwaye, maryaj, se pa yon bagay ki senp konsa. Se yon bagay ki senp konsa. Pa panse sa se tankou se yon kiyè w ap leve mete nan bouch ou. Oubyen se tankou se yon vè dlo w ap bwè. Se pa vre ditou. Bagay sa yo pa senp. Se sa k fè, m ap di nou, mes amours, avan nou rive marye avèk yon gason oubyen avèk yon fi, fòk nou chèche konnen byen ki jan de moun ke moun sa a ye. Fòk nou fè yon jan pou nou fin abitye avan, pou nou wè lè nou fin marye si sa pa pral separe. Avan ke nou marye, pran san nou pou nou youn konn lòt avan. Pou pi devan, pou pa gen separasyon. Pou pi devan, pou pa gen pwoblèm. Epi m pral ba w yon lòt konsèy. Si w konnen w renmen yon nèg, se poutèt nèg la ap okipe w, poutèt nèg la ap ede w. Ou pa renmen l vre. Si w konnen w ak yon nèg pou enterè, pa marye avè l. Non. Ou pa renmen moun nan vre, se paske l ka ede w ki fè w avèk li. Poukisa ou oblije al marye ak moun sa a? Ou konnen pi devan, ou menm avèk li pral separe, pa vre? So, why ou marye avè l? Pa janm renmen ak gason pa piti, oubyen pa janm renmen ak fi pa piti. Maryaj sa a, l ap kraze. Sa ap kraze, pa gen baz. So, mes amours, si vrèman ou vle gen yon bèl vi, se pran le tan pou konnen ak ki moun ou ye. Gen moun ki vin nan vi w, se dèyè byen w li vini. Se dèyè bagay ou posede li vini. Se vant li vin plen pou l ale. So fòk nou pridan ok nan relasyon nap fè fòk nou pridan trè trè pridan epi mwen trè byento map vini pou m pale de kijan ou kapab kijan pou jere fwaye w kijan pou jere fwaye w pou fwaye w pa kraze lè w gen yon gason lè w gen yon fanm nan men w kijan pou jere l pou fwaye w kapab toujou egziste si vrèman gen lanmou nan mitan nou. Ok mes amours, so se tout sa m te pote pou nou m pap rete mwen prale. Pòte nou byen a la prochèn, ke Bondye beni nou ok merci se te Kalouti pa bliye like share epi abòne bye bye.